Bonswa tout moun, byenvini sou chanèl la. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou ou ki se kijan ou kapab retire mouch oubyen mayengwen lakay ou, oubyen kijan ou kapab fè ensèk sa yo pase lwen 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 lakay ou. Mwen vini avèk videyo sa paske gen pakèt moun ki renmen itilize de pwodwi chimik pou yo pase sou kò yo pou mayengwen, oudimwens ki pe deflite de pwodwi chimik lakay yo pou mouch. Defwa timoun yo konn alèji ansanm avèk sa. Se rezon sa k fè m chwazi pou m fè videyo sa, pou mwen montre nou kisa nou kapab fè pou nou retire ensèk sa yo lakay nou oubyen pou ensèk sa yo pa pwoche pre nou. Si w ta renmen konnen, rete branche sou chanèl la, abòne e ban mwen yon like, mwen ap vini kounya. Retire ensèk sa yo lakay ou ki se mayengwen oubyen mouch, w ap bezwen de bagay ki ekstrèmeman senp. Tankou w ap bezwen yon grenn sitwon e w ap bezwen kèlke klou de jiròf. Mwen pral montre nou kijan pou n fè l. Se yon astis ki vrèman senp men ki vrèman, vrèman bon. Kèlkeswa jan sitwon an ye a, sitwon an te mèt vè oubyen sitwon an te mèt jòn, kèlkeswa l te mèt mi, men ou kapab anplwaye l, ou ka fè astis sa ki ap fè mouch oubyen mayengwen pase lwen lakay ou. Rete branche, mwen ap vini kounye a pou mwen montre w. Kijan li vin ye kounye a? Avèk klou de jiròf yo, nou pike li nan sitwon an. Nou pike tout klou de jiròf yo nan sitwon an. E nou kapab pran sitwon sa avèk klou de jiròf yo, nou mete li swa nan kwen chanm nou, nou ka mete li nan fenèt nou, kote lè rantre, kote nou konnen mayengwen oubyen mouch ka pase. E konsa tou nou kapab pran li, nou mete l sou tab nou anba yon kouvepla. Mwen garanti nou ke mouch, mayengwen ap pase lwen lakay nou. Paske konn gen moun ki gen de ti bebe, ti bebe yo, mayengwen pede mòde yo, nou menm mayengwen pede mòde nou, oubyen nou pede pase de pwodwi chimik sou nou, nou konn alèji ansanm avè li. Men nou kapab fè ti astis sa ki ekstrèmeman senp, nou kapab mete li an pratik e mwen garanti nou ke mouch oubyen mayengwen ap pase lwen lakay nou. Alò se tout sa m te pote pou nou nan videyo a, si nou renmen l, pa ezite ban mwen yon like, abòne sou chanèl la e pataje l. Bizou, randevou pou yon pwochen videyo.